Ou menm ki se responsab, ou menm ki se dirijan, ou menm ki te prezidan, ou menm ki se minis, premye minis, direktè jeneral ki ap responsab, ki gen gwo plas nan peyi a, lè w tande tèks sa, fòk ou fè yon jan pou fè atis lan pa gen rezon, paske si l gen rezon li pa bon pou nou, li pa bon pou ou menm ki se moun ki t ap dirije, ki t ap jere pandan 25 an, 30 an, e gen moun la ki nan pouvwa, ki la depi 30 an, e fòk nou konn sa. Nan 25 an ankò, se yon reyalite ke atis Degoutan, li menm li penn, li mete, se yon tèks li mete an mizik, e pou li di nou men ki previzyon ke l fè nan 25 an. E li pase 25 an deja, e li rete 25 an ankò. Sa di ke la a se mizik sa ke m pral envite w tande, men m swete responsab yo, m swete dirijan yo, m swete premye minis lan, Doktè Ariel Henry, li tande tèks sa a. E si l pa tande l, ou menm ki zanmi l, ki ka fè l tande l, fè l tande tèks sa a. Ou pa bezwen fè l tande l nan emisyon m nan non, men ou ka pote l, mizik la li sou YouTube, tape Degoutan nan 25 an ankò epi bay PM nan tande l. Bay lòt moun ki bò kote PM nan tande l. Bay moun ki te la avan yo tande l tou. Epi ou menm ki pral vini aprè, kòmanse tande l epi pou wè si w a fè atis sa ki rele Degoutan li pa ta gen rezon e nan 25 an ankò pou tout sa l ap di yo ki se yon previzyon e ke se ta fo ke yo ye. Menm si anpil nan yo nou kòmanse ap viv yo la. Nan 25 an ankò, se avèk Degoutan.